Bonjou, bonswa, madam e mesye, sa depan de nan ki lè ou menm ke w ap gade videyo sa. Ebyen, si w ap gade l maten, deja ou konnen se bonjou, epi si se aprèmidi, se bonswa oubyen bòn aprèmidi. Ebyen, nou vini avèk yon enfòmasyon ke w t ap tann anpil ki konsène de vwayaj Ayiti, Brezil oubyen vòl Ayiti, Brezil yo. Ebyen, jou ke ap 6 mas la, gen yon bagay ki pral fèt. Ret branche, n ap tounen. Nan minit n ap pale la a, gen yon vòl Ayiti-Brezil ki pwograme nan dat k ap 6 mas 2022 a, e pri a, li fikse avèk yon kesyon de 6500 reyais. Sa vle di, ou menm ki bezwen vwayaje Ayiti, Brezil nan minit n ap pale la a, ebyen, nou vin di w ke gen yon vòl ki pwograme pou dat k ap 6 mas 2022 a. E nou di w sa, pri a li fikse avèk 6500 reyais. Sa vle di ou menm ki vle vwayaje, ou mèt kòmanse prepare malèt ou, kòmanse prepare lajan w pou w kapab antre an kontak avèk moun sa yo ki òganize vòl sa a, jis pou kapab vrèman achte biyè w pou sòti Ayiti dirèkteman epi antre nan peyi Brezil. Daprè sa nou konnen, daprè sa yo di nou de vòl la, e ke se brezilyen ki ap fè vòl sa, se brezilyen ki ap òganize vòl sa, ebyen li deja konfime, li rete ou menm pou fè entèvansyon pa w la, pou achte biyè. Se pa paske nou vin fè pwomosyon pou vòl la, men piske nou konnen w ap soufri, nou gen enfòmasyon an, ebyen nou pote l pou ou, sa vle di ou menm kounye a, jwèt pou ou. D'une façon à ce que pou pa rete ap soufri Ayiti ankò. Ki moun ki elijib pou kapab anbake nan vòl sa a ki ap fèt 6 mas 2022 a? Ebyen, se moun ki gen rezidans nòmal, se moun ki gen rezidans espire ki akonpanye de yon otorizasyon ki sòti nan anbasad Brezil la ki nan Egzagòn nan, sila yo tou ki gen viza, sila yo ki genyen otorizasyon ke lajistis brezilyèn te ba yo a, sa ke nou rele limena a, se moun sa yo k ap kapab anbake nan vòl sa a, jou ki ap 6 mas lan, pou yo kapab antre nan peyi Brezil. Pa bliye, depi w wè n ba w yon enfòmasyon, se paske n konnen l. Nou pa pwomotè vòl, nou pa òganizatè vòl, men n ap ba w enfòmasyon, ou mèt kwè l. Lè w fin gade videyo sa a, pataje l. N ap retounen pou yon lòt videyo.